Èske w konnen pwogram Biden sa se yon pwogram ki pral fè w kenbe tout nèg k ap bay manti yo? Ebyen, ban m di w byen, ou wè jèn gason sa nou wè la a? Pa gen mantè pase l. Gade li. Sa w wè l ap fè la a, se koze l ap koze avèk yon fanm la a. Sipriye nan pye fanm nan ankò wi. Epi w pral tande sa k pral gen la a. Mezanmi, misye vin resevwa yon apèl ann Ayiti ke l fè fi a konnen moman sa la a, li pa ka pa resevwa okenn apèl Ayiti la a. Ebyen, li fè cheri a konnen l ap rele l nan kèlke minit. Oke, talè nou pral wè. Ebyen, li fè yon ti mo pou fi a, l ale, li pikòp apèl la. Alo, wi, se mwen menm wi. E monchè ou konnen la, n ap byen vire la, n ap byen pase, n ap byen vire, bèl machin, bèl fanm. Hey! M p ap ba w manti, ou menm ki pa viv bò kot nèg sa a, se yon pwoblèm. W ap kwè nan tout sa l di. O Letènèl, gade mizè moun mwen yo. Mezanmi, nou pa ta imajine, nèg sa a tèlman voye monte, men zanmi an pral pran l nan yon kou. Otomatikman, zanmi an kite misye fin pale. Ou konprann? Lè w ap gade ekspresyon vizaj misye, kijan misye ap depoze. Men, pral rive la, vizaj la defòme la. W ap wè la, linèt tonbe, hey, li retire linèt la. Ebyen se la, ekspresyon vizaj misye gentan wè, fò w konnen, misye se yon foulay. Ebyen, sa nou tande la, ou wè misye gentan chanje a, se zanmi an k mande pou misye fè l pou li. Hey! Misye rale telefòn, retire l nan zòrèy, mete l bak. Ou konprann? Zanmi an di, yo, kòm konnen w ap byen pase, w ap byen vire, m ta mande w pou fè l pou mwen. Misye gen pwoblèm pou tout vi l. Ebyen, si n ap gade la, yon sèl kou a la, misye gentan chanje. Ebyen, pa bliye ke non pa m se Rudy G-Vice, moun tout moun. Ou gon grenn bagay pou fè, pa bliye pou abòne e pa bliye pou pataje videyo pou next videyo k ap vini pou kapab jwenn lòt videyo. Ebyen la, zanmi an mande misye èske l pa gen kòb sou kanè l pou l kapab fil pou li. Hey, mezanmi, misye fè konnen ke tout byen pase ke l ap byen pase yo, se yon fanm ki li genyen ki ap voye misye monte. Medam, pran leson, medam. Pran leson. Ha! Antouka, ebyen si n ap gade la, se konsa bagay yo ye. Misye la chanje la, tankou digo. Figi l ble. Alò, mezanmi, m p ap rete twòp. Nou pral fò tande e videyo kote lè misye t ap pale nan nòmalite a. Ebyen, pa bliye, paj sa a, se paj Rudy G-Vice, ou gon grenn bagay pou fè. Pataje l avèk yon zanmi w. Pa bliye, kite yon like. Ebyen, medam, m ap di nou sa, fè bokou atansyon. Paske mesye yo deyò a, se bay manti, foulay sou foulay. Ebyen, ban m kite w pou gade videyo konplè a. Ebyen, pa bliye se te Rolly G Voice. Paske petèt ou gen dwa pako bezwen yon moun nan vi w. Men pa bliye ke gen yon pwovèb ki di ke une personne sans amour n'a jamais une vie heureuse. Se paske m ta renmen ere, so se sa k fè ke m ka chwazi w. Men se pa paske ke m vle brize kè w, men jiska mentnan, come on, s'il te plaît. Ou pa oblije ap fè m soufri nan yon relasyon ke ki pral pote fwi pou nou. Baby, eskize, ban m yon segond, ban m yon segond, ban m sa pa deranje w? Bon, m gen yon apèl Ayiti la, ou konnen nan moman la kounya la, e sitou pa ka inyore okenn apèl Ayiti la, sof ke m ap rele w, m ap rele w nan kèlke minit, ok? Dakò baby, I love you. Mwah. Bye. Zanmi pa m, sa k gen la cheri, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ou konnen, nou la n ap kenbe ou menm. Ah, monchè, ou konnen men, nèg la men, nou poze, n ap gade, n ap gade, ou konn bagay yo men. M kontan w ap byen fè l. Ou konn bagay yo men, so, n ap travay men, n ap fè kòb, bèl kòb. Ou konprann? Nèg ap gen bèl machin, bèl fanm. Epi m fèk achte yon bèl kay la makawon. Bèl grenn tèt kay makawon. Oswa m di w lan ki evalye prèske a 1 milyon dola men. Oh mwen kontan, mwen kontan. Bagay yo bèl. Bon, ou konnen gras a Dye men, se pa djòlè men, ou konprann? Sof ke men nou gen bagay nan men nou, n ap fè koze, se nou k fè koze isi. Konprann sa m di w lan? Paske imajine w men, peyi a ban nou opòtinite, n ap jere l, n ap jere l gras a Dye men. Nou gen aktivite nan men nou men. Nou gen aktivite brother. Monchè zanmi m se nan pwogram Joe Biden nan wi m tap diw pou fil pou mwen paske m konnen bagay yo bèl nan menw e ou son nèg m toujou wè se yonn nan zanmi m toujou wè kap byen pase ou konprann sa m diw ki toujou gen anpil kòb bon sa li menm nou pa ka ba tèt nou manti. M di m pa ka pa gen lòt moun pou m rele, se ou menm pou m rele, piske yo di konsa, e bagay sa a pou, pwogram sa a pou w patisipe ladan l, fò moun k ap fè l pou ou a, fò l ap travay, l ap fè pil kòb pou l ka responsab ou. Donk, e sa k fè se ou m rele, m pa konnen kisa w ka fè pou mwen. Èske w ka fè l pou zanmi w? Èske w ka fè l pou zanmi w? Paske m di se sèl ou menm ki ka fè l pou mwen. Yeah man. Tande m non man, tande m. Monchè man, ou konn bagay yo man. Ou konnen frè w pa t ap gen pwoblèm sa man, pou l te kapab fil pou ou brother. Men, zanmi m, m p ap ba w manti man. Tout tande w wè m ap byen pase la patnè m. Monchè, pou m ba w verite man, se yon fanm ke mwen genyen man. Manzè e nès li ye, paske ou konnen e manzè menm ki gen kontwòl tout bagay yo. Men bon tande wè m ap byen pase la papa. E manzè k ap voye m monte konsa menm. M konprann ou menn, men lè mwen tande sa patnè m. Patnè w pa gen posiblite menn pou l ta fil pou ou menn. Sof ke menn, m pa konnen, n ap gade pou n wè kòman sitiyasyon yo prale patnè m. Antouka, sa vle di ou pa gen kòb sou kont bank ou? Kòman? Wi, ou pa gen kòb sou kont ou? Si m pa gen kòb sou account mwen? Talè, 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 ban m eseye rele w, ban m eseye rele w talè. Eskize m wi, m gen yon moun la k ap rele m la, ban m rele w talè. Hein? M ap rele w talè, m ap rele w talè. Bagay foulay sa menn. Fò m fini avèk bagay sa menn.